maten an, nou pral mande Senyè a pou l fè yon bagay pou malad yo, malad ki toupatou lopital, lè si nou menm, nan Swis pase doulè pa dous, fò eseye ap konn abitye geri, ki k ap geri tout. Amen. N ap leve vwa nou ansanm. Seigneur éternel, notre Dieu, notre Roi, notre bon Père céleste, Papa m toupuisan ki pli wo nan syèl la, Dye kapab, Dye fò, Bondye fidèl, Bondye ki konn geri tout kalite maladi a lè ou te sou planèt tè a, Senyè Dye, nenpòt maladi k parèt devan w, e kokobe, lepre yo, Senyè Dye, paralize yo, bèbè yo, bwate yo, Senyè Dye, avèg yo, soudè yo, sa yo pa t ka kanpe devan w, ke nenpòt maladi ki te parèt devan w, Senyè Dye, ou genyen pouvwa pou geri yo, pou pale avèk yo, pou di yo pran kabann yo, leve kanpe, mache, malgre Senyè Dye, menm si se te sa peche te kokobe pou sa yo te fè, Senyè, pou te padone peche yo, pou te di yo leve pran dat yo, leve mache al lakay yo, Senyè. Ebyen, nan minit sa, nou vin devan w avèk tout kalite maladi, Senyè Dye, ki ap bay panik sou planèt la, notre Sauveur, bon Papa, nou leve yo devan w, se sa yo ki nan lopital, sa yo ki nan nursing home, sa yo ki nan hospice, Senyè Dye, sa yo ki nan ICU, sa yo, Senyè Dye, bon Papa, nou leve devan w, souple, k ap mache, Senyè Dye, avèk dyakout, e Senyè, oksijèn yo nan do yo, Senyè Dye, se ou menm ou fè nou gras, se pa bon nou pi bon pase yo, se gras ou fè nou fè chak maten, nou leve vin mande w gras sou yo, notre Dieu. Antre non souple nan lopital yo, antre Senyè Dye nan nursing home yo, antre Senyè Dye nan sal prive yo, antre Senyè kote ki pa gen lajan pou y al lopital, kote ki pa gen asirans yo, se te y ap bwè, se te Senyè Dye fèy y ap bouri, antre Senyè pou bay lapè a, antre pou fè sa ki nesesè pou yo, paske se ou ki konn geri, Senyè, se ou premyè doktè pa ekselans, paske Senyè Dye, se ou ki fè premyè operasyon an, se ou ki te fè, Senyè Dye, ki te pran yon mouton ou belye pou te fè rad mete sou tout mesye dam yo, Senyè, lè yo te peche, Bondye fidèl, nou leve tout malad yo devan w, Senyè, timoun ki fèt prematire yo, ki lopital, depi yo fèt lopital yo rete, y ap soufri, o Papa, ki kite yo, bay lòd la, pale avè yo, paske pa gen anyen ou pa ka fè, se ou ki vle fè, e te fè ou ka repare tout timoun, tout granmoun, Senyè Dye toupisan, ki malad, fè yo gras, Senyè. Sa yo ki gen kansè, sa yo ki gen bèl, Senyè Dye, nou mande w delivrans pou yo, kansè nan san kansè, toupatou, bon lavay, Senyè, kansè ap fè, se ou ki vle, bon lavay kidney ap fè, Senyè, nou pote w plent, Senyè Dye, pou lespri sa yo k ap panike nou, e maladi, benediksyon, maladi, pèsekisyon, maladi, Senyè Dye, san natirèl, maladi sinatirèl, kon wa, nou mande w, Senyè, bon vizit non souple, nan chak lopital, nan chak nasyon, nan chak peyi, nan chak klinik, nan chak Senyè Dye toupisan, hospice, fò w pase, Senyè Dye toupisan, fè yon koudèy, voye je w pou wè nan ki soufrans maladi yo ye, Senyè, ka etire yo nan soufrans sa, paske se ou ki gen kè sansib, se ou ki gen kè nan men, se ou ki ka vizite yo, se ou ki ka fè gras, Senyè. Fè gras non souple, pale, Senyè, pou malad yo, lè w pale pou malad yo, yo va jwenn lavi, yo va geri, epi yo va di yo leve pran kabann yo mache, peche yo padone, epi yo va di yo va mache toupatou, fè konnen se ou ki geri yo, yo va ba w louwanj, glwa, onè, grandè, verite. Mèsi, bon Papa. Mèsi, Senyè, pou malad yo, vizite yo, geri yo. Te kriye Kman okipe lèzòt yo, pa pase lwen nou, pa pase lwen nou, Sovè, Sovè. Te kriye nou, te kriye kman okipe. des ordures. Pa pase lwen nou. Nan moman sa, nou pral leve peyi nou devan Senyè a pou l pa bliye nou nan ki mizè, nan ki tèt chaje, nan ki traka, nan ki tribilasyon pèp ayisyen twouve yo nan yon ti bout tè yo Bondye te mete yo, yon ti kote yo fèt la. Pa manke rele Senyè a paske l konn tout bagay e li di nou fè l konnen bezwen nou yo pa dè priyè, pa dè siplikasyon, men li gentan konnen tout bagay depi anvan bandi te pran peyi a, Seyè a te gentan konnen plan mechan yo. Nou pral mande Seyè a pou l fè gras, pandan w ap mande Seyè a pou l fè nou gras, pou l delivre nou, w ap leve Amerika devan Seyè a, si w genyen, leve tout nasyon yo nan yon sèl priyè pou nou kab remèt alè. Yon sèvant ki konprann mizè pèp ayisyen, e y ap mouri grangou, yo nan tout pwoblèm ki genyen. Leve vwa w epi nou tout pral dèyè w. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Seigneur, tu es fidèle. Seigneur, Seigneur, ankò konsène nou, Éternel, mon Dieu, pou nou mande gras e mizerikòd, Éternel, mon Dieu Tout-Puissant, Papa, nou padon peche nou, Seigneur, nou konnen ou menm, mon Dieu, mon Dieu Tout-Puissant, ki pa peze nou nan balans, Seigneur, men ki pa wè, mon Dieu Tout-Puissant, sa ke nou fè yo ki pa bon, Éternel, mon Dieu Tout-Puissant, mon Dieu de pitié, mon Dieu de grâce, ke ou genyen, Éternel, mon Dieu. Senyè, mande pou fè li gras, pè de pwoteksyon, pè de delivrans, le Seigneur des Seigneurs. Jésus-Christ de Nazareth, ki maltrete, krisifye, bwè vinèg kou dlo, e ki te di tout est accompli a. Te di, Senyè, padone yo, yo pa konn sa y ap fè. Maten an, nou vin devan w, Senyè Dye, nou vin kriye nan pye w pou nou mande w padon, pou nou mande w gras, lapè, pitye, Senyè Dye, pou pèp ayisyen, Senyè, pou nou, paske nou anba tray, nou anba kou, nou anba tribilasyon, nou anba eprèv, Senyè Dye Toupwisan. Nou vin mande w, Senyè Dye, padon, wi, Senyè, pou delivre nou anba sa nou ye a, pou delivre nou, Senyè, anba sa pèp ayisyen twouve l, anba sa l tonbe a. Senyè Dye, pa gen moun ki ka leve Ayiti atè a. Pa gen moun ki ka leve Ayiti e men ba l men pou l soti o fon ke l twouve l la, distans peyi sa a rive a, Senyè. Se ou sèlman ki ka delivre l, se ou sèlman ki ka bay lòd la. Senyè, w te bay lòd, wi, lè pèp Izrayèl te nan, Senyè, nan kaptivite an Ejip, Senyè, se ou ki te bay lòd la souple. Lè Golyat, Senyè, te leve pou l te masakre pèp ou, ou te bay lòd pou David al delivre yo, Senyè, devan Golyat, Senyè, te anba men Golyat, Senyè. Golyat te wo, l te gwo, l te gen tout kalite zam nan men l, men devan w, se te tèt atè, li pa t ka leve tèt li, yon ti fistibal, a yon ti wòch te met Golyat atè, wi, Senyè Dye Toupwisan. Ayiti gen yon pakèt Golyat ki kanpe, gen yon pakèt mechan kanpe, Senyè Dye, k ap fini avèk pèp la. Yo pa jennen, se pwòp yo menm, menm, Senyè Dye, k ap fini avèk pèp ayisyen, Senyè. Menm yo menm nan, se lakay yo batay la pete. Se yo menm ki vann peyi a. Senyè Dye, si w pa vann, pèsòn pa ka achte nan men w. Maten an, Senyè Dye, nou vin pote w plent pou politisyen sa yo. Nou pote w plent pou bandi sa yo k ap touye pwòp san yo, k ap touye pwòp frè parèy yo, Senyè Dye Toupwisan. Nou mande w mele yo, lage konfizyon nan mitan moun sa yo. Fè youn pa konn sa lòt ap di, Senyè Dye, menm yo te kanpote batay pou yo sa pa batay pou pèp ayisyen. Ayisyen ap pran desepsyon nan tout peyi. Yo nan Sendomeng, y ap maltrete yo, touye yo, yo fè pitit nan lari. Senyè Dye, pa gen moun ki ka, pa gen nasyon, pa gen, yo pa gen prezidan k ka leve kanpe pou ba yo lòd pou yo. Yo nan Latiki, y ap maltrete yo, Senyè Dye, pa gen pèsòn ki ka di yon mo pou yo, Senyè Dye. Men yo kouri dèyè yo, y ap kouri dèyè yo nan la, Senyè Dye, nan Amerik la, souple, papa. Y ap kouri dèyè yo bò isit la tou, wi, Senyè. Y ap mete yo deyò, wi, souple. Y ap arete yo, maltrete yo, voye yo al tonbe nan lòt kote. Senyè, paske yo pa gen papye, paske yo te vin chache lavi, paske lavi dèyè a te di pou yo, Senyè Dye. Yo lage dèyè yo notre Dieu, bon papa cheri m nan. pou nou mande w, ou menm, Senyè, lè w kanpe, kiyès ki ka dekanpe w? Lè w pale, kiyès ki ka etire pawòl la? Nou mande w, Senyè, deja, se avèk lapawòl ou kreye tè, avèk lapawòl ou fè syèl la, lanmè a, tou sa n ap gade ki etone nou an, tou sa n ap gade ki fè nou tranble a, sa nou pa ka konprann nan, sa yo di se mistè li ye pou yo a. Senyè, se avèk lapawòl ou te fè yo, Senyè. Anben, bay yon pawòl non pou peyi Dayiti. Di yon mo non, Senyè, nou va soti nan sa nou ye a. Nou va soti nan eprèv yo, nou va soti nan detrès yo, nou va soti nan chen k ap manje chen an, anndan lavil la, sa nou tande a, Senyè Dye Toupisan, sa bay kè fè mal, souple, Papa, sa te gentan ekri, nou pa t panse te nou menm, Senyè Dye, men se nou menm wi, souple, se nou k ap manje frè parèy nou, se nou k ap manje sè parèy nou, se nou k ap manje timoun, e Senyè Dye Toupisan, m ap mande w, souple, fè yon vire non, pou gade Ayiti pou nou, fè yon vire pou gade bandi yo, pou gade politisyen yo, pou gade tout moun, Senyè, ki mete Ayiti ajenou, ki mete Ayiti sou vant li pa ka leve a, souple. M ap mande w di yon mo, bay yon lòd, Senyè Dye, peyi a va delivre, n ap kontinye pou nou di w mèsi. E nan moman sa a, Amerika nan de pla men w, ou konnen yo mye ke nou menm, Senyè Dye. E sa ki pa gen papye yo, y ap maltrete yo, Senyè Dye, nou mande w gras pou yo. Nou mande w gras wi, Senyè Dye, pou moun, Senyè, y ap depòte yo. Yo pa menm konn kote yo prale. Nou mande w leve kanpe, Senyè Dye, fè w di yon mo, bay yon lòd, Senyè Dye. Ou gen kontwòl tout otorite, tout chèf, Senyè Dye Toupisan. Nou mande w, notre Sauveur, kanpe pou nou, souple. Kanpe pou delivre, Senyè Dye. Pòv malere san sekou yo, vèv yo, timoun ki san papa yo, kanpe pou bay lòd la, Senyè Dye, paske planèt tè a se pou ou l ye. Yo tout moun k ap goumen pou tè a, yo leve, yo jwenn tè a la. Menm gran zansèt yo pa t mete yon pousyè tè, yo pa t mete yon wòch, yo pa t mete anyen sou tè a. Se leve tout moun leve, yo jwenn tè a, epi ou separe tè a bay tout nasyon pòsyon pa yo. Gen se goumen yo goumen, yo touye moun pou yo pran tè pa yo. Men Senyè, yo pa konn sa. Lè yo jwenn yon moun vin lakay yo, y ap maltrete l. Papa, n ap mande w leve kanpe pou tout lòt nasyon, paske tout lòt nasyon nan detrès, yo nan eprèv. Senyè, yo pa konn kijan pou yo viv. Yo gon fènwa, yo gon tenèb ki tonbe nan lavi yo. Yo gen, Senyè Dye, yon vye lespri k ap maltrete yo, Senyè. M ap mande w souple, ouvè zye yo, fè yon bagay pou yo. Epi nou menm, nan liy Puissance de la foi, n ap kontinye pou nou di w mèsi, adore w, e ou menm, ou menm sèl. Fè sa pou nou, nou priye w, nou mande w gras dans le nom puissant de Jésus-Christ, ki mache nan dlo, ki mache nan van, ki mache nan solèy, ki mache, Senyè, nan dife. Senyè, ou pa pè anyen, ou pase nan lanmè a, menm mak pye w pa t rete. Senyè, se sa k fè nou konte sou ou, w ap pase nan tout van, tanpèt, lanmè. Nou mande w padon, nou mande w gras, o non du sang versé de Jésus-Christ. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Bondye beni nou, manm liy Puissance de la foi, gras Bondye avèk nou. Au nom de Jésus. Amen. Nou di Seyè a mèsi pou chak manm Puissance de la foi ki antre pou vin adore Seyè a, di l mèsi, paske ou dòmi ou leve, pitit ou dòmi ou leve, ou pa pran okenn kòd telefòn, se yon gras, yon favè, nou di l mèsi. Pase yon bòn jounen dans le nom de Jésus-Christ. E nou pase avèk sèvant Denis, sèvant Denis, Bondye beni w, li gade w, li pwoteje w, li lage lapli aryè sezon lakay ou, toujou kouvri w anba zèl li pou ka ede lòt ki bouke, ki fatige, ki pa ka moute mòn nan, pou pouse do yo pou yo moute mòn nan. Gras, mèsi ansanm avèk ou, Bondye beni w, sèvant. Amen, amen, amen. Bondye beni w, sèvant Bondye. Nou di Senyè a mèsi pou favè espesyal li, li fè a nou menm. Nou t al dòmi nan tout pakou nou yo, epi se nou menm ki la ankò maten an. Nou di Senyè a mèsi, mèsi, mèsi. Alelouya. Amen, amen. E m ankouraje nou pou nou rete nan levanjil Kris la. Amen. Gen anpil, gen anpil relijyon deyò a, byenneme. Gen anpil gwoupman deyò a. Gen anpil pwofèt, pwofèt, pwofetès. Amen. Sè Mélène, ou pa an mute non, cheri. Amen. E ann nou kenbe nou trè fò. pou nou kapab fè distenksyon ant moun k ap sèvi Bondye ak moun ki di yo la tou. Amèn. E fò nou fè anpil, anpil atansyon. Nou konn tande kretyen yo, anpil kretyen, anpil kretyen, m pa konnen si se yon etid ki fèt pou sa, m pa konnen, men ki di nou tout, tout moun se menm. Wi, tout moun se imen. Men kan nou rive nan pati espirityèl la, tout moun pa menm nan levanjil Kris la. Amèn. E m pa konnen si m ap twouble w. E silvouplè, si m twouble w, ou pa bezwen krent pou di sè Liben, sa a m p ap pran l. E ou pa oblije pran youn menm. Amèn. Men nou di w konsa, tout moun pa menm. Menm nan Kris, menm nou ki mete ansanm pou nou fè levanjil Kris la pase, souvan genyen nan nou menm ki gen yon ti dwèt tranble kanmenm pou pa fin dakò. Paske mesye disip yo, yo te pèsistan, yo te pèsiste nan levanjil la. Men mwen menm avè w, ou konnen se pakèt grenn degrennen nou ye. Amèn. E nou ankouraje w, ankouraje w pran sa an men nan depatman travay espirityèl ou, nan gwoup priyè ke ou responsab, an responsablite w nan legliz ou. Depi yo ba w yon ti pòtinite pou di yon bagay pou Kris, byeneme, filtre l, amèn, menm si sa koute w chè, paske w konnen de nos jours, pa genyen anpil moun, nou pa di pa genyen, anpil moun pa vle tande verite a. Yo pa vle pran verite a. Men ou menm, si w pran angajman pou bay li, degaje w fè l. Amèn. Si w pa ka bay li anlè, pase l pa anba. Epi w di, e, sèvitè Bondye, sèvant Bondye, si mwen menm, mwen wè gen yon ti feblès, m wè l aklè, m pa bezwen di w pou lòt yo. Paske sa pou nou konnen an, mwen vin aprann, moun ki p ap sèvi Bondye, yo jije kretyen plis ke le Senyè Dye. Amèn. Amèn. Je yo fikse sou ou. Ou mande Bondye, ou poko janm jwenn yon moun ki p ap sèvi Bondye, nou pa menm di payen, paske gen moun, e pa Bondye, e pa sèvi yo pa sèvi Bondye sèlman, men yo se dyab. Amèn. Lè w wè y atake w, yo wè w ap avanse pi lwen, yo ta pran yon konvèsasyon avè w, y ap ret nan figi w pou yo di w, ou pa Bondye w ap sèvi. E pa Bondye w ap sèvi, ou se dyab. M pa konn si w janm jwenn sa, mwen m konn fè rankont lan. Amèn. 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 E ou pa, lè moun nan fè w yon bagay, pinga w eskize tèt ou, pinga w di se sa k fè yo vin fè nou menm kretyen rete kòm zonbi, paske lè yo di nou yon bagay, nou pa gen kouraj pou nou di sa w di an, se pa sa. Men, dans le nom de Dieu, de Jésus-Christ, nenpòt non ou anplwaye a, ou kalme, ou pa bay repons, wi, se vre. Yon repons di, ki sa l fè? Li eksite firè. Men yon repons saj, li kalme tansyon an. Men kite m di w yon bagay, fò w bay, fò w bay yon repons. Si chak jou ou di m yon bagay, m asepte l epi se pa sa l ye, m nan manti a pwòp tèt mwen. Amèn. Amèn. M nan manti a pwòp tèt mwen. Si n ap suiv Kris, nou sonje nan tout rankont Jezi te ye lè l te sou latè, li toujou sou latè, wi, men nan sans mwen di l, lè l te vini pou l te fè nou aprann moun, pou l te fè nou konnen kijan moun dwe viv la, li pa kite okenn leson pou nou, pou di nou, bwè sa ki pa bon nan bouch ou. Anpil fwa, nou kite bagay la ale twò lwen, lè pou nou ta di, en, en, sa m pa pran l, li two ta, paske bagay la gentan fè enpak, li gentan fè twòp dega, twòp moun, li gaye twò lwen, ou pa ka repare l ankò. Maten an, byeneme, nou vle di w, se ou kretyen oubyen ou pa kretyen, padon wi, men m ap pale a tèt mwen, daprè eksperyans pa mwen, m pa konn pa ou, paske kòm nou di deja, nou pa bwè nan menm gode entegralman, sèlman nan yon ti tan de priyè, men nou konnen fòk nou ta pi atache, fò langaj nou ta pi apwoche youn de lòt pou levanjil Kris la kapab ale pli lwen. Men malerezman, chaken de nou ki nan liy nan, konte Sè Ninit a nou tout lòt, chak moun nan direksyon pa yo. Amèn. Chak moun nan direksyon pa yo, chak moun pran enstriksyon yo nan fason pa yo. Paske tout legliz, tout òganizasyon espirityèl yo, nou jwenn tout pa bay menm enstriksyon. An tout òm de Dye nou yo, yo pa bwè nan menm gode. Amèn. M pa konnen pou ou menm, eseye envite oubyen vizite yon lòt kongregasyon pafwa pou wè si l ale menm jan a lakay. Amèn. Menm jan avèk fanmi yo, chak fanmi leve, kondwi kay yo nan fason pa yo, leve pitit yo nan jan pa yo. Genyen paran ki leve pitit yo san baton. Amèn. Lè timoun nan fè yon bagay, ou pale avè l. Men genyen paran tou, se avèk kalòt, tòde zòrèy. Amèn. Genyen paran tou, se a sentiwon. Genyen paran, se sèlman je l li ouvè. Men genyen paran tou, k ap joure a pwòp pitit li, k ap tanpete, repete a pitit ou. Nou pral gade pou nou wè èske fason ou aji a pitit ou, èske rezilta a, oubyen nou ta di l pi senp, kijan ou wè rezilta a sòti pou ou? Pou efò ou fè, pou batay ou batay, joure ou joure, rale bwa chèz, bwa bale. Èske ou jwenn yon rezilta nan sa? Si w jwenn yon rezilta nan sa, w a di tèt ou, mèsi, paske m reyisi. Men si w pa jwenn li, w a di m te fè erè. E si nou menm manman ki nan liy nan, ki gentan gen pitit nou ki gran, nou te leve l konsa, fè tout sa nou kapab, mwen kapab, pou nou egzòte pitit nou, pou yo pa leve pitit pitit nou yo jan nou menm nou te leve yo. Amèn. Pafwa gen paran tou, se sitirè, se sitirè, sitire timoun nan, tout sa timoun nan fè, li pa bon. Amèn. Tout sa timoun nan di, li byen. Nenpòt jan l konpòte l, li bon. Gade pou w wè ki rezilta ou jwenn nan sa. Sa se a nou chak ki pou fè l pou kont nou, pou nou wè jan Labib mande pou nou te leve timoun yo, èske timoun yo leve konsa? Ankò nou di, si gen yon erè ki te deja fèt, amèn, li fèt, li fèt deja. Men, nou gen grandson, granddaughter, pitit pitit nou yo, Degaje nou. Menm si pitit n ap di, ey, ti ka, ti cha, ou wè m te fè yon erè. M konnen nou p ap fè sa, nou p ap janm montre pitit nou nou te fè erè, menm si timoun nan ap di, manman se fòt ou. Si w te, si w te, amèn, se fòt ou ki fè. Mwen menm m sonje gen yon lè Gabriel te òdone m, pase m lòd. M te kite lekwes. M toujou jwenn yon bagay. Lè m ap di w la, se pou m di w, se pa paske m pa konnen kisa k genyen oubyen m pa fè sa w konn fè yo. Men mwen la pou m konseye w, pou ka ede jèn timoun k ap leve yo, pou pa yon granmè sitirèz, men pou yon granmè k ap ede timoun nan leve. Paske m toujou tande yo di w pa kite pitit ou leve avèk granmè l, a grann ni. Pase grann yo sitirè. Ou pale, ou pale timoun nan, l tonbe kriye, l rale l mete l dèyè li. Pa kite timoun nan non, se timoun li ye. E timoun li ye. Maten an nou vini a tout granmè ki nan liy nan. Ede timoun yo, paske mond lan li vin dejenere. Moun ki pran enstriksyon familyal ap pase mizè nan lari an. M pa bezwen di w si genyen ki pa pran, ki pa jwenn anyen ditou. Mwen sonje pou m pa pèdi nou. Mwen sonje m te pèdi premye kay mwen, m te achte nan Lekwef. Kounye a, m al lwe yon apatman abitye a timoun yo. Mwen vin jwenn sa, se pa sa, se pa sa m ap wè a. Kontak yo deranje m. Epi mwen pran yo nan Lekwef, pou moun ki konnen sa m ap di an. Nan Lekwef a West Palm Beach, kole, e vwazen, a vwazin yo ye. Kounye a m kite Lekwef, m al lwe yon kay nan 45 West Palm Beach. Pou moun ki konnen ankò m ap di. Lè m rive nan West Palm Beach, sèvant ou pa an mute, an tout kondwi a repete. E lè n rive, lè n rive nan West Palm Beach, epi Gabriel di m, Ninie, m pa renmen West Palm Beach. I don't want to live in West Palm Beach. M di, really? Li di, Ninie, m konnen, m konnen rezon ki fè w ap depeyize m nan. M konnen apre West Palm Beach, se Port Saint Lucie a Fòdpyès ou prale avè m. M konnen w pa kè pou w ale nenpòt kote lwen avè m. Men m ap fè yon kondisyon avè w. Ou mèt tounen nan Lekwef avè m, epi ban m brimad. Paske m di avè w wi, Gabriel ki di m sa. Li di m pa jwe avè m, pa tolere m. Ale di avè m men kite m nan Lekwef. M pwomèt ou, m ap chanje. Gras Bondye avè w. Amèn, amèn. Epi m tande li. M di, you sure? Yes, Nene. Let's go back to Lekwef. M tounen Lekwef. Ebyen, se lè sa a, byeneme, m te vin jwenn repo. Paske depi li manke tonbe, l vire, l gade m, li sorry, Nene. Amèn. Sorry. Amèn. E jiskaske yes, li kenbe pwomès li, byeneme, a nos jours. Mwen ba ou ti konsèy sa pou nou konnen timoun yo ka chanje, men fòk yo jwenn nou akòde ansanm avè yo. Si w wè sa yo pa renmen an se li w ap fè, yo pral mande w. Y ap mande w, epi ou menm fè kondisyon. M ap tounen, men pa fè bouch mwen long. Amèn. E konsa m te pale avèk Gabriel, e pa sèvitè a, non. Gras a Dye. M te di l sa, m di, nenpòt sa w fè, Port Sainte-Lucie tou dwat. M di bon m prè, gen yon lè m te di l sè Lani, m prè pou m al Ayiti avè w. I don't care about Ozetazini. I'm going live in Haiti with you. M prale avè w. Paske w p ap vin fè m wont nan sosyete espirityèl la. E jodi a, Lesenyè fè m gras. M di Senyè a mèsi. Li pa fè m wont. Malgre soufrans. Amèn. Nou konnen pa gen anyen nan vi sa ki ale dous. Men m di Senyè a mèsi. Pa gen kanaran san dezè. Pa gen kanaran san dezè. M di Senyè a mèsi. Amèn. Alò m ankouraje nou pou nou pran kouraj, reziste. Amèn, sèvant Bondye, mèsi. Reziste. Reziste avèk sa w ap pran yo. Reziste avèk tout sa ou wè w pa kapab ankò yo. Pa lage. Amèn. Pran pasyans. Lesenyè ap fè w gras. E yon jou, w ap souri. Amèn. Bondye beni nou. E se te yon ti pawòl nou t ap eseye pataje avè w pou nou di w Bondye nou an, n ap sèvi a, li toujou tande nou. Menm lè w wè repons yo pa vini lè w bezwen l lan, li la, li tande. Li tande. Pafwa se koreksyon l ap bat pou l fè nan lavi ou a pitit ou ki fè l kite ti bagay yo toujou ap valsiye nan figi w. Men m di w konsa, pran pasyans. Yon jou, Lesenyè ap delivre w nan sa w ye a. Paske m pa sonje nan pati a, nan ki liv li di l la, nan yon som. Li pa nan som. Nan Amòs, m pa sonje, paske m pa sè Izabèl a sè Ivana k ap kenbe vèsè, sè Lani k ap kenbe vèsè nan tout kote yo pase, m pa sa, e pawòl mwen kenbe. Amèn! M pa ka vin fè frekan la. Men li di, lè m a deside, m ap delivre nou, hein, m ap fè mechan yo rete an repo, lè m a deside a, m ap vin delivre nou. Sa vle di Lesenyè gen yon lè li deside. Li gen yon tan fikse a tout pwoblèm ou rele l ladan yo. Li konnen w, li tande w, men ret tann li lè l a deside, paske ou pa ka fè anyen. E sa wi ki chèf, se sa ki towo. Lè chèf la di w ret tann, chita nan pòt la, chita devan, Lè m fini a lòt pasyan yo, m a rele w. Amèn. Lè m fini avèk lòt, m a rele w. Jij la, menm bagay, m poko rive sou lè w, menm si w prese, chita. Menm jan a Senyè w di w lè l a deside, an verite, Sè Klèsya, Sè Lani, Sè Mari Rafayèl, amèn, Sè Djini, Sè Tousen, Sè Anèt, amèn, Sè Ivana, Sè Mèlèn, Sè Ninit, Sè Evlin Peti Frè, Sè Izabèl, genyen yon jou Lesenyè ap deside pou nou nan pwoblèm nou an. Bondye beni nou, pase yon trè bòn joune dan le Senyè. Kenbe lafwa, egzèse lafwa. Kenbe lafwa, egzèse lafwa. Avèk nou, Sè Ivana, pou la glwa de Dye. Amen, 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 amen. Ah, Dye. Amen. Mèsi, sèvant Bondye. Mèsi, tout glwa pou Bondye, sèvant. Mèsi, n ap tann ou. Amen. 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 Alelouya. Yes. Amen. Ah, Seyè, Seyè, devan. Seyè etènèl, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi. Etènèl, imòtèl, envizib, Dye de tout la tè, se a ou menm ke nou adrese, ke nou fè kri nou, nou fè tròn de gras, pou nou di w mèsi pou gras ou, pou favè ou, pou mizèrikòd ou. Seyè, nou santi nou ere dèske nou nan prezans ou maten an, Bondye, paske pafwa moun ki rich yo, yo pa gen chans etènèl, yo pa konnen w. Men nou menm, Seyè, ou fè nou gras etènèl. Ede nou, Seyè, nou menm pou ke anyen pa fè nou bliye ke se sèvant, sèvitè ke nou ye. N ap mande w souple, ou kapab pwoteje nou kont tout sa k ap fèt nan mond sa. Pa gad sou eta nou souple pou antre an jijman avèk nou. Nou di w mèsi, Papa, ou te pèmèt nou kouche, nou leve, nou ba ou glwa. Etènèl, egzalte non w, nou glorifye non w. Nou pa gen mo ke nou te kapab anplwaye maten an pou nou di w mèsi pou sa w fè pou nou, sa w kontinye fè pou nou menm, Papa. Paske nou konnen lè ou kanpe avèk nou, nou pa ka pèdi batay la, paske se Bondye ke ou rele. Nou di w mèsi, Seyè, pou tout sa w fè, sa w kontinye fè pou nou menm. Nou leve chak moun, Seyè, ki te gen chans moute sou liy sa maten an, Etènèl dèzame. Nou di w mèsi, Seyè, pou chan ki te gentan chante, pou Labib, Seyè, ki te li, pou priyè yo ki te fèt, Etènèl Seyè. Nou di w mèsi, Seyè, nou ba ou tout glwa, onè, louwanj ke ou menm sèl merite. E Seyè, paske san ou menm, nou pa konnen, Seyè, ki kote ke nou ta ye. San ou menm, Seyè, lavi nou pa sinifye anyen. Paske, Seyè, si ou ta kite nou pou yon segonn, pou yon minit, Etènèl, nou ta gentan, Seyè, pèdi. Men, Seyè, ou fè nou gras, Papa, ou pa janm kite nou, ou pa janm abandone nou, Seyè. N ap mande w, Seyè, souple, kanpe avèk nou. Leve, Seyè, espesyalman Pastè Gabriel, Seyè, devan w nan moman sa. Ou kapab kouvri l, Seyè, avèk benediksyon. Antoure l, Seyè, pa devan, Seyè, kòm pa dèyè, Bondye. Ou kapab ede, Seyè, jèn sa, Seyè, Papa. Se ou menm, Seyè, k ap sèvi avèk li. E pou l mennen dòt ankò, Seyè, a la repantans, Seyè. N ap mande w, souple, ou ka kontinye, Seyè, fè lavi l, Seyè, briye, Seyè, devan w, Etènèl dèzame. Etènèl, ou kapab fè l gras nan desizyon ke l ap pran yo, nan sa ke l ap fè yo, Seyè, pou li, Seyè, mete ou devan, Etènèl. N ap mande w, souple, fè nou gras pou nou kapab rete fidèl avèk ou. N ap mande ke volonte w kapab fèt nan lavi nou, Etènèl dèzame. Ede nou pou nou kapab sèvi w. Nou vle, Seyè, ke ou kab pran premyè plas nan lavi nou, Seyè. Ou se fòs nou, ou se limyè nou, Seyè. Se nan ou, Seyè, nou mete tout konfyans nou, Seyè. Ou se sila, Seyè, ki mete pwojè nou, ke nou mete pwojè nou yo nan men w, Papa. Nou di w mèsi dèske, Etènèl, nou gen w kòm Bondye nou. Paske kounye a nou pa konnen ki kote ke nou ta ye. Nou pa konnen kisa ke nou te kapab fè, Seyè. Nou di w mèsi, Seyè Jezi. Avèk nou, Seyè, dirije nou, pran kontwòl lavi nou, Seyè. Nou leve sa yo ki malad, sa yo k ap soufri, sa yo dan le bezwen. Seyè, pase vizite yo, Seyè, pou nou menm, Seyè, maten an, mon Dye. Espesyalman nou leve, Seyè, Ayiti, devan pèp ayisyen, Etènèl, Seyè, k ap travèse, Seyè, yon flewo, Etènèl, espesyalman nan peyi Dayiti, Papa. Men n ap mande w, souple, nou p ap dekouraje, nou p ap sispann rele w, paske se ou k pou delivre nou, se ou k pou sove nou, Papa. Paske nou konnen kè kontan se yon bon remèd, Bondye. Nou kontan, Seyè Jezi, dèske ou pa janm kite nou, ou pa janm abandone nou, Seyè. N ap mande w, souple, fè nou gras, Papa, fè nou gras, fè nou gras. Leve chak moun ki sou liy nan devan w maten, ou konnen pwoblèm. Ou konnen difikilte, ou konnen moman difisil, ou konnen moman tèt chaje, moman dlo nan je, o Bondye. Men Seyè, m mande w souple, fè yo gras, Seyè. Seyè, Seyè, fòs e kouraj, Seyè. Chak moun espesyalman maten an, Seyè, ou konnen yo pa adrès yo, ou konnen yo pa non yo, e ou konnen kisa ke yo bezwen, ou konnen kisa ke y ap chèche, Seyè. N ap mande w gras, favè, mizèrikòd. Nou konte sou ou, Papa, maten an. Nou pa konnen kisa ke nou dwe mande w, non, men n ap mande w gras, favè, mizèrikòd. E fè pou nou, Seyè, sa w wè ke nou bezwen, sa ke nou merite, Etènèl, se sa ke n ap mande w maten an. Nou remèt tout bagay konsa nan men w. Se pa paske nou bon ni nou jis, men nou priye o non de Jezi ki vi e ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Sòm 34, vèsè premye, Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite, bien vite dans la demeure du silence. Daniel 3, vèsè 17, Bondye sa ke n ap sèvi a, wi, nou konnen ke l kapab delivre nou. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus-Christ. Hébreux 11, vèsè 6 ki di, nou konnen pèsonn pa ka fè Bondye plezi si li pa gen konfyans nan Bondye. Moun ki vle pwoche bò kote Bondye, se pou yo kwè gen yon Bondye ki egziste, yon Bondye k ap rekonpanse tout moun k ap chèche li. E Jérémie 29, vèsè 11 di, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix, non de malheur, afin de vous donner un avenir meilleur. Et soyez bénis de la part de l'Éternel notre Dieu, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, kapab devèse e jete benediksyon sou tout moun ki sou liy sa maten an. E sa yo k ap soufri, sa yo ki dans le besoin. E ke gras Pè Bondye kapab rete avèk nou, non sèlman pou maten sa, men jusqu'au grand jour de l'éternité. Amen. Amen. N ap di mo dòd la ki di, stop. Time to pray. In your break time, pray. Because our Lord Jesus Christ will be coming soon. Li di nou, kanpe, se lè pou nou priye. Bon sipò pou nou priye. Paske Jezi Kris, li pa lontan. Amen. Alò, ke Bondye beni nou. Bondye beni nou, beni nou, beni avèk Jezi. Bondye beni pitit nou.